la a, Ameriken vin leve yonyon nan penitansye la avè l, epi nou menm pèp ayisyen an, nou la n ap griyen dan nou. Nou pa tou di l voye avyon imanitè vin leve nou menm ki ti malere atè a? Kòman fè se kan Lanmò 100 jou di konsa, si yon branch cheve nan tèt yonyon rache, l ap tiye 400 moun chak jou? An! Sa vle di, e wè nou pa wè si Ameriken di Lanmò 100 jou pou l kòmanse touye nou? Se Etazini sa a ki zanmi Ayiti a, tandiske l ap bwote Ikrenyen yo pou l mennen lakay li, paske Larisi nan gè avèk Ikrèn. Pandansetan, menm li menm lan, li met Ayiti nan yon gè sivil. Bon! Poukisa e pa chyen mechan, Krisla, Izo ak Lanmò 100 jou li vin pran? Poukisa li pa voye materyèl solid ak minisyon bay lapolis pou l mache pran bandi sa yo pito? Bon! Ki tenten sa mesye? Pèp ayisyen, nè boule m, jou mwen fout tiye tèt mwen. Nou mèt kòmanse kouri menm jan ak Ikrenyen yo wi. Nou pa wè se nan tenten ameriken ap pase nou. Antouka pèp ayisyen, gè pa nou an pi mal wi. Si Ikrèn obeyi ak Poutine, gè pa l la ap kanpe kounya. Men e nou menm menm, kilè pa nou ap fini? Nou pa wè Anèl mouri, Izo ki ranplase l la, li pi move ke li. Antouka, olye m ret Ayiti, m ap fout al ann Ikrèn pito. M ap viv pi anpè, e m gen espwa yon jou, gè Ikrèn ak Larisi a ap fini. M a.